figi, nan jan peyi ap dewoule la baz. M pa anvi ret ladann ankò non nèg. Frè m, mwen menm, m ap peyi sa fò m kite l kanmenm. Mwen menm, yon sèl bagay ki pou fè m pa. Frè, yon sèl bagay m p ap pati, sèl nan bwèt m p ap pati. Paske l twò la. M ap lage monchè. Sa enpòtan wi frè, nou prale. M pral ret la. Ey, an palan de sa, sa e pa kado? Oh, e li menm wi. Te kwè l te pati. Oh, sa misye vin fè isi? Li vin mouri. Gen nèg ki vakabon wi mesye. Nèg wè kèk bagay blan l vòlè. N ap swiv li. Oh! Ale ti mesye m yo. Oh! Dyaspora. Sa gen. Kilè nèg la gen tèt dyaspora sa? Dyaspora nèg la ye baz. Sa k pase mesye? Sa k pase nèg la fè yon semèn yon kote l gen tèt dyaspora. Oh dyaspora depi w janbe dlo baz se dyaspora. Depi w pa gen anyen sou li la. Sa k regle menm? Sa k regle menm? Ak lanmè l la. Sa k regle menm? Pandan se tan sa baz, bon ti fanm ki pral pase la baz. Mwen ka ede li. Mesye dyaspora m ye gen lajan, gen lajan. Oh lajan. Gen lajan. Epi w gen lajan epi ou kenbe kòb la nan pòch ou. Non bon m poko wè fanm nan. Non, e pase l pase talè a la kounya la li pral desann wi. Li pral tounen. E li menm n ap tann la wi. M ap ban n lajan pou n jere wi monchè ou konnen. W ap ban nou lajan? Depi w fèk vini monchè gen lajan. Sa w di a? Ok, enben mwen menm. La bèl, m ba l ou. Wi, ou menm wi. Bèl ti fanm wi. Non, sa e fanm mwen ye. Bèl ti bagay. Fò nou respekte sa. Bèl ti figi san bay men. E la wi mesye. Kòman w ye cheri? Mwen tann nan avèk ou. Sa w ye dyaspora? M p ap ka fè anyen pou ou. Ou e dyaspora ye, jere dyaspora men kite m jere bèl. Kite m jere bèl ti fanm sa. E mwen nou konnen gen lajan, mwen fèk vini monchè. Sa fè sa. An wa jwenn dyaspora. E pou te fè lopital li yo voye l. E sida l gen. Se pa t gen sida menm, l t ap fè twòp.